Ou kapab ap souri, ou trè aktif, ou byen antoure. E poutan, a lenteryè de ou, w ap pote yon blesi envizib. Gen anpil moun jounen jodi a ki ap viv a yon ansanm de twomatism san yo pa menm rann yo kont de sa. E ansanm blesi pase sa yo, yo pral enfliyanse tout aspè nan lavi yo. Yo pral enfliyanse chwa yo, relasyon yo, e menm fwa yo sètèn fwa. Mwen vin di w jounen jodi a, si w ap pase pa sitiyasyon difisil sa yo, pa kite yo defini lavi w. Gen solisyon pou yo. Salut, se Randevou avèk Patrick ki rantre lakay ou. Yon seri de videyo ki pale de devlopman pèsonèl e de sante mantal. M ap envite w pou w kapab soutni kominote a. Subscribe, share videyo yo e sitou like li, paske se ansanm pou n grandi. Ou menm ki deja fè sa, m ap di w mèsi pou ak de solidarite sa. Kisa twomatism lan ye menm? M ta kapab di twomatism lan se yon pase non geri ki ap kontwole prezan w. An un mot, se yon ansanm de blesi emosyonèl ke ou te sibi dans le passé. Li te kapab yon abi ke ou te sibi, li te kapab yon vyolans ke nan jèn aj ou oubyen nan aj adilt ou ke ou viktim de li. E abi sa yo li kapab fizik, li kapab seksyèl, li kapab osi de vyolans vèbal. Donk tout ansanm de eleman sa yo, yo konstitye sa n rele twomatism lan. E jounen jodi a, ou jwenn gen anpil moun ki swa nan anfans yo te konn viktim de sitiyasyon sa yo e ke jounen jodi a, ou gen kòm enpresyon twomatism sa l ap pouswiv yo e yo vin ap viv nan sa n ta kapab rele yon sètèn mefyans. Lè m di mefyans lan, ou ka jwenn yon timoun, pa egzanp, ki nan anfans li te twomatize, kote ke yo te konn abize l swa seksyèlman, swa fizikman, swa vèbalman, etsetera. Ebyen, timoun sa, lè l vin grandi, epi swa petèt li vin ap fè vi li, li vin kiltive yon santiman de mefyans. Sa vle di li pa fè pèsonn konfyans. E si, pa egzanp, gen de sitiyasyon li ta retwouve l, swa petèt pou ta gen de kontak, w ap wè ke moun sa, li gen tandans pou l kapab gen yon sètèn pè ki devlope lakay li. Se tankou se yon anfans ki pa geri e ou vin jwenn ke sitiyasyon l vin rejayi e sa fè ke moun sa, se tankou se yon fado l ap pote pou tout vi l. Ou wè yon moun k ap viv avèk twomatism, li gen yon ansanm de siy ki devlope lakay li. Ou gen kòm enpresyon moun sa, menm lè li rive grandi, men kèlke zane aprè, kò la ap reyaji kòm si se danje a moun nan li t ap viv. Moun sa le pli souvan, w ap wè ke li toujou ap tounen sou souvni douloure sa yo ke l te konnen an. W ap jwenn osi ke li ap eseye evite sètèn sitiyasyon e menm sètèn pèsòn, w ap wè l ap eseye evite yo. Ou konn wè moun sa, li konn nan yon sitiyasyon de kolè, e l pa menm ka rive eksplike kòlè a, sa ki a la baz de kolè la. E sitou, ou konn jwenn ke moun sa, li pa ka dòmi, li angwase. Donk, se yon ansanm de siy ki pou montre w ke moun sa gen yon sètèn twomatism, yon sèten twomatism ke l ap viv ansanm avèk yo. Sa vle di kò la, menm lè li grandi, li ap avanse an aj, ebyen, ou jwenn ke kò la, li reyaji kòmsi se menm evenman sa yo ke l te konnen dans le passé a ke l ap viv toujou. Men koulye a, kòman nou kapab prevenir twomatism sa yo? Paske le pli souvan yo di prevenir se pwoteje la santé émotionnelle. Fòk mwen di w ke premye bagay la se kreye yon anviwònman de sekirite. Mete tèt ou alabri de yon seri de kriz, sa vle di evite kriz sa yo, evite vyolans yo, evite imilyasyon yo. Dezyèmman, se koute moun nan san w pa jije l. Paske lefèt ke w koute l la, se posiblite w ba li pou l fè yon terapi. Li gen yon moun k ap tande l, li gen yon moun ki mete l, ki pote yon atansyon soutni ansanm avèk li, ki ba l posibilite pou l degaje sa k anndan l lan. Twazyèm nan se ansenye la rezilyans. Eseye fè ansòt pou n transfòme soufrans sa yo an fòs. Li pa fasil non, men fè ansòt pou ke ou kapab rive mete tèt ou nan sitiyasyon sa. Paske se yon konba li ye. Se chak ti pa ke w fè k ap mennen w vè viktwa sa ke w ap chèche a. Epi, twazyèm bagay la se aprann eksprime emosyon w. Di sa w panse. Pa kache l. Paske sètèn fwa lè w eksprime w, li pèmèt ke gon on soufrans ke w degaje. Sa k anndan w lan, ou degaje l, ou voye l deyò. E lè w voye l deyò, sa ap pèmèt osi ke ou rive ranpòte viktwa sou mal sa, mal enteryè sa, mal envizib sa. Katriyèm nan se fè lapè a tèt ou. Aprann padone. Paske gen anpil nan nou, chay ke n ap pote a, twomatism ke n ap sibi a, se paske nou pa aprann kiltive le pardon. Paske gen de bagay ki rive w nan lavi, ou kapab retwouve w nan sitiyasyon pou w pa kapab padone vre wi, men fè depasman de swa sa, si w vle geri tèt ou. Paske jan m toujou renmen di l, ou gen yon timoun nan ou k ap soufri, ki bezwen la gerizon pou l grandi, pou l vin granmoun sa ke w ye jounen jodi a. E tan ke w pa rive nan dimansyon sa, l ap difisil pou ke ou epanwi. Donk, se yon ansanm deleman ki konstitye kòm epin dòsal pou ke w rive fè prevansyon kont kesyon twomatism. E si w ta poze m kesyon, mande m, èske twomatism posib pou l geri? M ap di w wi, li posib pou l geri. Men li mande du tan, de la patience et surtout de l'aide extérieure. Trè, trè enpòtan. E se sa ki fè, premye bagay ou dwe fè, se aprann rekonèt ke w gen yon sitiyasyon difisil ke w ap travèse. Rekonèt sitiyasyon, rekonèt blesi sa ki nan ou a. Paske ou pa kapab geri yon bagay ke w pa pran konsyans ke w genyen lakay ou. Se premye pa vè gerizon an. Se la reconnaissance du problème. Lè w fin rekonèt li koulye a, w analize l, ou gade l anfas, paske fò w gen kouraj pou w gade reyalite a anfas, pou w konprann sa w ap sibi a, epi se yon premye pa ou fè vè gerizon. Dezyèm aspè a, se pale a yon moun ke w fè konfyans de sitiyasyon. Paske si w pa gen yon kote ke w eksprime w, w ap kenbe l nan ou, e l ap fè w plis tò. Èske w konnen ke twomatism sètèn fwa, lè ou viktim de li, oubyen lè w ap viv avèk twomatism lan de preferans, si ou pa eksprime l, ou pa eksteryorize l, l ap difisil. E dezyèmman, li ka koze plis maladi toujou. Ou wè jodi a se enteryèman w ap sibi l, ebyen fizikman l kapab afekte w. Donk ou bezwen pou jwenn yon moun de konfyans pou eksprime, pou degaje sa k anndan w lan, pou di l sa w santi, pou pale avèk li de pwoblèm ke w te andire dan le pase e k ap pouswiv ou jiska jounen jodi a. Sa se yon aspè ki enpòtan. Epi, fòk ou travay sou tèt ou. Travay sou tèt ou se medite, se priye, ou menm ki kwè nan lapriyè, se fè egzèsis. Paske anpil nan nou, nou inyore ke spò se yon eleman ki ekstrèmman enpòtan nan lavi yon moun. Spò jwe yon gwo wòl. La marche, par exemple, lè w leve le maten, yon inèdtan, 30 a inèdtan de mach, w al respire nan lanati, sa se yon eleman k kapab ede w degaje konsyans ou. Travay sou tèt ou, fè lekti, tande de pòdkas ki an rapò avèk sitiyasyon sa yo, tande eksperyans moun ki te veki de sitiyasyon sa yo e kòman yo te rive simonte yo. Sa yo se de eleman ki ekstrèmeman enpòtan pou kapab ede w, ou menm k ap pase pa sitiyasyon difisil sa. Paske nou konnen ke kominote nou an, sitou pa rapò a konjonkti ke l ap viv jounen jodi a, gen anpil nan nou k ap pase pa sitiyasyon sa e nou pa menm rann nou kont de sa. M ap tèmine pou m di w, twomatism se pa yon kondanasyon, men se yon apèl a la gerizon. E si w ap viv yon sitiyasyon de twoma nan moman sa, mwen vin di w, sonje ke w pa sèl. M ap envite w pou kapab travay sou tèt ou, paske se meyè mwayen pou kapab rive sòti nan sitiyasyon ke w ye a. Si w te renmen videyo sa, m ap envite w pou kapab subscribe, pataje l, e sitou like li. E kite nan kòmantè pou mwen de refleksyon pa rapò avèk sijè sa ke m trete a, e mwen kwè ke ki pral pote yon valè ajoute nan lavi w. Sonje byen, m toujou renmen di sa, m di ke bonè w, se pa moun k ap fè l pou ou. Li depann de ou. E si w pa ere, se p ap fòt ou. Men sonje byen, se ap responsabilite w. Se te pou prezante w videyo sa, Patrick Cadestin. Mwen renmen w anpil. A la pwochèn.